Carrefour d'opinion. Analyse et débat politique pour une meilleure compréhension de l'actualité politique nationale. Yon emisyon k ap met sou podyòm li yon pakèt pèsonalite nan mond politik peyi a. Carrefour d'opinion, yon brase lide ki pou pèmèt ou konprann pi byen tout sa k ap fèt nan politik nan peyi Dayiti. Carrefour d'opinion, chak swa depi 6 è sonnen, lendi rive samdi, sou MFM 96.9 ak sou www.radiomuzikfm.com. Carrefour d'opinion, se randevou pa w la. Depatman di Nòdès, seksyon kominal yo. Epi nou nan dezyèm faz emisyon an. E n ap reprann. François Mitterrand di l, se yon gwoup zanmi, 1, ki pou fè yon mouvman. Se mouvman sa ki pral kreye yon pati, 2. Se pati sa ki pral gen yon demach ke l pral deklantche pou l pran pouvwa, 3. 4, se òm sa yo ki vin dè zòm deta, 5, ki pou chanje lavi moun pou le mye nan yon sosyete. Le pape. Le pape, quoique adhéré à l'idéal dessalinien, ap reprann des mots de François Mitterrand, des deux extrémités, le colon et le bosal. Le bosal qui est Jean-Jacques Dessalines et le colon qui est François Mitterrand. Donk, dè de kote, ou wè, si w respekte demach sa a, pa gen sekrè nan fè kola, w ap rezoud pwoblèm peyi Dayiti a. Au beau milieu de tout sa k ap fèt yo. Mwen menm, gon bann moun ki poze m kesyon, èske m pral kandida, se sa k fè m ap di sa. Mezanmi, depi m piti m ap di yon bagay, enpi se kounye a y ap vin asosye l avèk eleksyon 2022. Sa m pèdi nan bagay konsa? Depi m piti m ap chante l. Nou pa vle mete ni dwat ni gòch. Nou sanlè mache pye atè si nou pa aprann mezire. Nou sanlè wè kote latè tranble. Depi m piti, 12, 13 an m ap di yon bagay, kounye a se sibitman ke sa m ap di a gen rapò avèk eleksyon 2022. Alò nou vouzan apò eleksyon nou an. Se pa bagay eleksyon m ap regle. M ap regle yon bagay don fanmi politik. M ap regle yon bagay don gwoup zanmi ki pou fè yon mouvman, ki pou konstitiye yon pouvwa, ki pou vin dèzòm deta epi ki pou vin rezoud yon pwoblèm ki twò dire nan sosyete ki mete nou jodi a avèk Anèl Belizè, Izo 5 segonn, Ti Lapli, Babekyou, Ariel Henry, André Michel, etsetera. Ki mete nou nan enbwoglyo, ki mete nou nan tout sa wè nou ye la, fòk nou rezoud pwoblèm nan. Donk fòk nou konstitiye yon fanmi. E men kijan fanmi an fonksyone. Fanmi konpoze de moun responsab. E pou être une personne responsable, fò w gen de moun sou responsabilite w. Sa di ou pa ka yon moun responsab si menm tèt ou pa sou responsabilite w. Donk il faut être une personne responsable pou w kapab konstitiye yon fanmi. Puisque la famille se compose du père, de la mère et des enfants. Quand on te dit la familia, c'est un thème, c'est un thème mafieux, c'est un thème mafieux italyen, la familia. Se sa k fè w wè, se yon apwòch de familia ki fè ke de gran dròg dilè arive konstitiye wayòm yo, epi yo pa janm ka kenbe yo, lè yo resi kenbe yo, se gwo koze. Paske la mafia, c'est un thème mafieux, la familia. Ok. Fòk ou se yon moun responsab. Fòk w ka afiche responsabilite w omwen dabò anvè tèt ou, anvè madanm ou e anvè timoun ou yo. E se de la ke tout fanmi an, kouzen, kouzin, tout zanmi, depi w ka jwenn disiplin sa a pou w konstitiye fanmi an, w ap kapab poze pwoblèm nan. Piske lemond chaje, gen konbyen kontinan? Gen plizyè peyi. E chak peyi gen konstitisyon yo. Chak kontinan genyen tandans yo, tanperati yo. Lafrik, Lewòp, Lazi, Lamerik, Loseyani, tout se de kontinan ki frekante pa de moun. E moun sa yo etabli prensip yo. Fò nou menm tou nou ka fè sa. Donk, gen moun ki tande sa epi yo kouri al fè fanmi. On sèl bagay m ap di nou, fò w fè diferans entre l'art et la manière. Pè Lwi, konbyen minit nou ye la? Hein? Hein? 1 è e 17 minit? Epi w kite m prale? Kou manman, emisyon an pral fini. Emisyon an pral fini jodi a, paske nou rive twò lwen, mezanmi. Nou pa ka fè sa. Dan, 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 dan. Men, fòk nou kanmenm konkli. Fò nou konkli, wi. M toujou di m p ap kite emisyon an dire depase inèdtan. Bon, konnen, vwala ke m gentan la kounye a nan inèdtan 17 minit. Donk, nou pral fini emisyon an. Men, n ap konkli, n ap fini nan konklizyon. Donk, nou dwe konprann ke Gon diferans, pa egzanp, pou moun ki konn fè konstriksyon, paske tout moun fè konstriksyon. Sèjousi, yo fè konstriksyon yo pou rantre nan yon lojik de konstwi, ou bezwen yon plan. Premye sa ou bezwen yon plan pou kay la. Apre sa, si w wè se ou fè, ou fouye twou a, ou mete potwo a, ou fè sesi, menm la ankò, Fò w prevwa konbyen chanm. Li te mèt se yon ti kay 2 chanm w ap fè. Fòk ou gen yon plan. Si w pa gen plan redije alekri sou yon papye, ou mèt tann ke l nan tèt w. Men fòk ou gen yon plan. Ann ale nan wo nivo a. Moun ki gen pou fè plan an, se yon enjenyè achitèk. Enjenyè achitèk sa a, li fè plan an. Pè Lwi, m ta renmen, m ta renmen pran telefòn nan wi. Paske anpil moun di ke lè m fin fè emisyon an, m pa ba yo rele konsa, yo soufri. 37 28 84 09 pral pèmèt ke nan dènye tranch emisyon an la, nou resevwa de moun k ap koute. Konprann? N ap fè yon, n ap fè kèlke minit avèk oditwa lan, piske m bezwen konn kote m ye, èske nou konprann? Si nou konprann pou n di m. Si nou konprann pou n di m. Rele m, di m si nou konprann. L'ingénieur architecte s'occupe du plan de la maison. Enjenyè achitèk lan fè plan an. Ou poko gen moun. 37 28 84 09, pèmèt ke w patisipe jodi a nan emisyon avè nou. Pou di m si w konprann. Kèlkeswa kote w ap tande a. Branche telefòn ou vit. M konnen nou branche. L'ingénieur architecte s'occupe du plan de la maison. Ou gon moun? E l'ingénieur, alo? Ban m wè si gen yon moun la. Alo? Wi, alo, bonjou. Bonjou, frè m. Wi, alo. Kòman w ye la, senatè peyi a? N ap boule wi, menn. Kote w ap koute radyo a? Monchè, Wanament, men mwen m se nèg Okap mwen ye. Nèg Okap ou ye, w ap koute radyo a depi Wanament, ou t ap koute emisyon an. Èske w konprann? Monchè, w ap di anpil bagay. Epi yonn nan rezon ki fè ke m renmen emisyon an, men nou ta sipoze fè li nan jou lasemèn yo tou wi. Se paske w pale nan lang matènèl nou, tout moun pa ap konprann. Ok. Tout moun ap konprann. Trè byen. Epi, epi, senatè, mwen sa m ta renmen w, gon, ou te konn fè yon emisyon lontan men m te konn tande w avan w te senatè. M wè w te konn bay verite yo pi klè. Kounye a m wè malgre w sot fè katran lòt bò a, kòmsi ou pa vle bay bagay yo pou moun konprann kòman e nan ki eta peyi a ye. Fò w pale nou de senatè, de depite yo kijan yo mete peyi a nan sa yo ye. Nèg, menm nèg ki tiye Jovenel yo tou. Wi. Ebyen ou konnen, podyab, politik vin fè m pli pridan, pase nèg yo, y ap tiye vre wi. Yo tiye moun vre. Wi, m dakò, m dakò, m dakò. M vin pi pridan, men yo tiye moun vre wi. Wi, antouka, fò w emèje tou. Lè fini, m ta renmen fè pati gwoup la ou di a wi menn, paske mwen se fanatik ou m ye. Lè fini, fò w kòmsi mete, kòman pati a rele menm? Pati Atis ak Peyizan. Pap. Egzakteman. M ta renmen kòmsi pou antre lajenès ladan, pou l Okap, mwen m se nèg Manswi m ye, anwo tèt Otèl Bèk. Ou deja la. Fòk ke ou vin emèje lajenès anndan pati a. Ou deja ladann m ap vini. Ou konnen anvan w achte mèb nan lavi se kay la pou w bati. M dakò, m dakò. Ou konprann? Paske si w achte mèb la, si w achte mèb la w al mete l kanpe nan bout. Sa se nimewo m. Nimewo pa m, ou mèt rejwenn mwen. Fò w mete m nan gwoup ou a. Ou mèt rejwenn mwen. Epi pou nou pale, epi lè w ap vini pou m bay. Rele m an prive, ou gen dwa sa. Se sèl nèg telefòn mwen, m reponn tout moun nèt. Rele m an prive pou nou ka fè konplo a. Sou nimewo sa menm, sou nimewo sa m rele w la. 37 28 84 09. Ou fin pale chèf, bon bagay, bòn jounen. Kenbe la, bon konba. Ret branche. Misye konprann wi, Pè Lwi. Gen anpil nèg ki konprann wi, papa. Nèg yo konprann mwen menm ki pa konprann. M poko deplwaye, m poko deplwaye. Men nèg pral pran kou. Gen anpil moun ki konprann. 37 28 84 09, nou ta renmen ke fanatik yo, oditwa lan patisipe nan emisyon an. Gon dezyèm moun? L ale. M t ap di enjenyè achitèk lan, se li ki responsab de plan kay la. Men lefèt ke l enjenyè achitèk, sa vle di ke li ka trase plan an e l ka egzekite l tou. Sinon, w ap wè achitèk lan. Gon moun sou liy nan? Alo? Alo? Alo, senatè. Bonjou, frè m, kòman w ye? Monchè, nou la n ap batay wi, frè m. Bese, bese volim radyo kote w ye a. Ok, ban m eseye fè sa. Pale avè m, di m si w konprann, paske. Monchè, monchè, anpil bèl bagay ap tonbe wi la. Ou konprann? Sa fè m plezi paske jan. E fè m santi bon nouvèl Ayiti. Hein? Kominikasyon an ti jan, reprann pou mwen, kominikasyon an ti jan difisil, wè, men reprann pou mwen. Alo, wi, mwen di w ke jan w ap pase a fè m santi ke gon nouvèl Ayiti. Gon nouvèl Ayiti ki posib. Vwala. Ok. Kote w ap koute, kote w ap koute la? Antouka, n ap makònen nou ansanm. Ok. Kap Ayisyen. Kap Ayisyen. Dòktè Uriel Cavois. Kap Ayisyen ki branche. Kenbe rèd, epi depi w konprann nan, nou deja ret tann. Sistèm nan klè. Anvan w achte, anvan w achte, anvan w achte mèb, se pou w fin fè kay la. Pap la ap rive sou nou, ret tann mwen. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. One love. Yo konprann wi, Pè Lwi. Bann jèn, bann ti jèn wi ki konprann. Gon lòt moun sou liy nan? Oditè, bonswa. Alo. Kominikasyon an koupe. Gon lòt moun ankò? Gen lè gen moun ki konprann wi, Pè Lwi. Alo? Gen lè gen moun ki konprann wi, Pè Lwi. Alo? Bese volim radyo w la, ann pale. Alo, bonjou. Bonjou. Mwen felisite, mwen felisite jan ke ou debat sijè ke ou debat talè a la. Mwen vrèman felisite jan ke ou fonksyone, jan ke w ap panse, jan ke w ap nan tèt jèn yo, jan ke ou fè politik. Men m ta renmen ou eksplike nou plis sou zafè kòman, kòman nèg yo, kòman nèg yo ba yo tankou pa egzanp, lè y ap vote yon bidjè, lè y ap vote yon premye minis, kòman yo fè sa, èske tankou yo alèz pou ke yo pale a tout moun oubyen yo inikman vote tankou, tankou jan nou menm nou fè l la oubyen yo menm kòman yo fè l. Mwen, mwen se moun Sèk Alasous. Sèk Alasous ki branche, yon jèn ki ap chèche konprann kijan peyi a fonksyone. Lè yon senatè, yon depite al nan palman an, kijan l vote bidjè, kòman bagay, n ap fè yon emisyon espesyal sou sa. M pwomèt ou sa, n ap vini. Ok? Alo? M pwomèt ou, n ap vin sou sa, n ap gon, n ap gon jan, n ap gon emisyon n ap fè espesyalman sou sa. Paske nou t ap pran feedback, kesyon m nan se te, èske w konprann sa k ap pale yo? Men ou di m klè ke w konprann e ou pare pou n ale. Wi, wi, mwen konprann sa k ap pale yo. Men kòm tou nou ta, nou kapab gen plis kominikasyon, kòm mwen nimewo sa se nimewo pa w. Wi, nimewo open, se nimewo pa m pou nou rejwenn mwen. Rele m an prive, rele m nòmalman, piske n ap mete pap la, nou pral kòmanse mete pye nou atè. Tout jèn ki kwè, vin jwenn mwen. Ceux qui veulent mourir en homme libre se rangent autour de moi. Jean-Jacques Dessalines. Dakò, mesye Jacques Sauveur. One love. Dakò. Woy, nèg yo nan cho, Pè Lwi. Nèg yo nan cho. Pèp la konprann mwen. Woy, gen lè pèp la konprann mwen. Sa k konprann ann ale. Gon lòt moun sou liy nan? Sa k konprann ann ale. Alo? Alo? Bonjou. Kote w ap koute radyo a? Wi, senatè. Wi. Bonjou. Kote w ap koute la? Depi Wanament, yon Kapwa. Yon Kapwa k ap koute depi Wanament. Nèg Okap ki vin Wanament. Wi, 100%. Trè bon bagay. Èske w konprann? Sa w konprann? Wi, m konprann, mwen konprann, n ap tann ou. Ok. Pa pale pawòl ou non. Kite tout moun ap pale. Kite yo pale, kite yo pale. Kite yo pale. Kite yo goumen, kite yo bat kò yo. Kite yo pale, epi m ap vini. Again ankò. Ou konprann? M ap vini. Paske yo gon lè konprann nou pa konprann. Nou wè kou a. Ok, nou wè kou a. Woy, misye vini ak yon lòt slogan wi, sa bon wi. Nou wè kou a. Slogan sa m ap kenbe l tande. Wi, wi, senatè. Sa se pou nou li atè a. Nou wè kou a. M ap vini. La Brete, le Grand Nord. Ok, man. Ya. Ok. Mesye, ti fè wi. Pèp la konprann. Se yon bon kou wi. Misye di m nou wè kou a. Pa pale afè nou. Pa pale afè nou. N ap resevwa yon lòt oditè. Alo? Senatè. Wi, frè pa m. E se ou k pou gonfle fòs w epi pou ban nou yon moun pou nou vote nan eleksyon k ap fèt la tou. Wi. Sèl prezidan n ap vote, nou pa nan senatè, depite non. Talè m di w poko. Ou pa achte mèb anvan ou bati kay. Ou fin pale, bon bagay. Ou konprann? Nou gentan wè kou a. Nou wè kou a. Nou gentan wè kou a. Chak moun fin pale, men slogan, nou wè kou a. Nou wè kou a. Bon, sa li menm, sa li menm li pi rèd, mwen sa konprann an lale a, se mwen k bay li, bon, men pèp la li menm li di m, bon, yo wè kou a. Ok? Gen lè moun yo konprann pè Lwi. Woy, nèg yo nan cho. Alo? Alo, bonjou senatè. Bonjou frè pa m, kòman w ye? Èske w konprann? Bon, nou konprann e nou wè kou a tou, senatè. Nou wè kou a tou? Nou wè kou a epi nou konprann. Nou pran timoun, nou gen lespri, nou konprann. Woo! Mesye, gad on dimanch. Gad on dimanch m pral fè jodi a. Bon, m pral pran on gwòg jodi a. Mwen m te konprann nou pa konprann, wi. Senatè, e pa premye jou nou ayisyen. Nou konprann, nou konprann, nou gran timoun, nou konprann. Ok. Si pèp ayisyen an, ki pèp ki pa konn bay legen. Bliye sa, e pou ameriken bliye sa, e pou dominiken bliye sa, ayisyen pa konn bay legen. Nèg yo konprann yo, nèg yo konprann yo gen pèp la. Wi, pou mwen y ap selebre, y ap fete, y ap bat bravo, pou yo menm yo pran pèp la, wi. Bon, non, yo pa ka pran pèp la menm. Premye rezon yo pa ka pran pèp la, nou fè batay limanite. Se nou menm ki aboli esklavaj atravè limanite. Jwenn kont ameriken mèt mete pye lapè, dominiken mèt fè sa yo vle, yo fè yo, nou wè kou a nou menm. Nou nou gen lespri. Ok. Slogan sa a, m ap tou kenbe l. Slogan sa a se nou k ban mwen l, m ap tou kenbe l wi papa. Sa k konprann an ale, nou wè kou a. Ok, senatè. Ok. Depi w wè nèg ap vin pale anpil nan zòrèy ou. Depi w wè nèg ap vin pale anpil nan zòrèy ou, ap vin di w di, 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 ou di, ok, nou wè kou a. Bon. Pap la genlè nou pral desann wi. Paske m te konprann nou pa t ko ka desann, men genlè atè a pare pou nou wi. Se pou sa m t ap fonksyone anlè toujou wi, men genlè fò m desann. Genlè pèp la wè kou a. Woy! An nou resevwa yon lòt oditè. Alo? Alo, bonswa. Bonswa cheri, kèl bèl vwa mezanmi. Gen fanm ladann tou, ou konprann? Wi, se Phaëton, men se Wanament m ap viv. Wanament w ap viv, men se Phaëton k ap pale la a. Yes. E lè w ap tande bagay la, ou genlè konprann. Yes. Li reponn mwen an anglè tou wi. Yes. Yes la vle di wi. Nou wè kou a, e se gran nò l ap ye. Pa gen wous a bwa. Woy, woy. Bon, ou fin pale. On sèl dwèt pa manje kalalou, n ap kole tout dwèt yo ansanm pou nou manje kalalou a. Èske w konprann? Sa vle di ke lè nou wè kou a konsa, se pa pale pawòl nou. Ret tann paske nèg yo pou yo menm nou pa konprann. Yes. Ok. Pa gen wout pa bwa. Ok cheri, ret branche radyo w paske m te kontan ke w patisipe nan emisyon an. One love. Dakò senatè. Ok baby. Bon, èske w konprann Pè Lwi? Mwen menm m te konprann moun yo pa konprann, men yo konprann. Kòman lòt slogan an di menm Pè Lwi? Nou wè kou a. Moun yo di Jak, nou konprann e nou wè kou a. Donk fòk nou konstitiye. Pè Lwi n ap fon kanpe paske m te bezwen teste. M bezwen fin eksplike moun yo sa pou n ale. M te bezwen teste makèt la pou m wè èske moun yo konprann. Mèsi moun ki t ap patisipe yo. Pa bliye nimewo sa rete nimewo prive m, pèsonèl mwen. Lè w rele ladann se mwen w jwenn dirèkteman. Pa pran presyon. Se mwen ke w jwenn. Sa vle di ke nou pral make preye yo, nou gen radyo a ki pou bay konsiy yo, men lè n rive nan faz pou nou fè estrateji yo, nou pral ankò redepoze. Men, m pral di nou sa k pase. Lè w gon mouvman de fami w ap met atè pou rezoud yon pwoblèm ki gwo konsa, premye sa w fè, gon moun pou trase plan an. Mwen menm, mwen trase plan an. Òdinèman, lè w trase plan an, menm moun ki trase plan an gen dwa konn ka egzekite l tou. E sa k fè yo rele l enjenyè achitèk. Men sinon, achitèk lan fè plan an, enjenyè a egzekite l, kontremèt la vini ranfòse enjenyè lan e vini pa laswit moun ke yo rele mendèv yo, mannèv yo, pou pèmèt ke kay la depoze kòm èv nòmal de achitèk la. E a la fen de la joune, achitèk lan pral rantre vin sou chantye pou l verifye èske tout sa l te ekri nan papye a, se de bagay ki respekte selon lè nòm, èske tout nòm parasismik, tout nòm kondisyon reyini, jan l te di pou poto fè yo mare a, jan l te di konbyen kolòn ki pou la, konbyen dis, konbyen, pou tout bagay la, epi kounye a la li livre mèt kay la kay la pou l di ke la maison est prête madame oubyen mesye. And de la kounye a la ou pral kòmanse achte mèb. W a pral rantre la kay Pegi a w achte mèb, w al ou rantre kay Bòb la w achte mèb, ou rantre la w achte mèb, epi ou di sa se pou salon, sa se pou salamanje, sa se pou lakou an, etsetera. Donk fò nou konn kijan pou nou òganize nou pou ke efò nou yo pa tonbe nan dlo, piske sitiyasyon an grav. Fò nou konn ki moun ke n ap asosye avè l pou rezoud pwoblèm nan. Donk, m te vle ban nou ti imaj sa a an fen demisyon pou fè nou konprann ke slogan sa k konprann an ale a, e jodi a li inogire yon lòt ki dèyè l ki di nou wè kou a, sa se pèp la menm ki vin avè l. Depi w di Jakito, nou wè kou a. Sa k konprann an ale, nou wè kou a. Pèp la wè kou a. Jenès la, chofè taksi moto yo, malere, abitan, peyizan, entelektyèl, moun ki konnen ki li, moun ki konn ekri, moun ki pa konn li, moun ki pa konn ekri, plantè, nou wè kou a. Donk fò nou ranje nou pou lè nou di grenadye alaso pou ke nou fè nèg yo bwè dlo bouch yo, paske nèg yo, yo bat kò yo, yo fè tout sa ki mal pou mete nou nan sitiyasyon ke n ye jodi a. Mwen prale e anvan m ale, m toujou fè ti priye. Men jodi a nou te pase sou plizyè bagay sosyete a ap fonksyone ladan l la. Li menm gon atis ki sòti yon mizik, dimanch pwochen pwobableman, nou ka resevwa misye. M pral chèche jwenn kontak misye pou ke m rele l, pou m fè l vin eksplike m, pou vin eksplike nou mizik sa a li sòti la a, sa l vle di. Piske yon atis rete yon atis. Misye di yon bagay nan mizik la ki atire atansyon, misye di, m depoze, m depoze kanachnikòv la, m pran mikwo a, men se pou m ba w mesaj la. Donk, nan zam nan li te gen yon mesaj, nan mikwo a li gen yon lòt mesaj. Kisa? Quel est le message? Misye yon atis, rete yon atis. E yon atis pran nesans nenpòt kote. E nan met, malè yon moun ki konprann nan geto a pa gen atis. Geto a chaje ak atis. Se kisa nèg yo fè pou konvèti atis yo an bandi ki fè jodi a y ap prezante nou yo kòm bandi epi lè l fini yo di grenn solisyon se touye yo epi nèg yo ap reziste. M anvi konprann sa Izo ap di anpil. Bon misye bon se yon atis ki enterese m. M kòmanse vle konprann sa misye ap di, m ta renmen konprann sa misye ap di a pou m konprann sa l ap di a èske se sa l ap di a vre. Piske geto a, pèp la, li pa nòmal pou ke pèp la ta kapab ap tolere otan de pwoblèm anndan yon katye epi lè l fin ankò pou yon nèg vin eksplike m ke pèp la pa gen, pèp la pa wè klè, pèp la pa konprann. Fò nou gade sa nèg yo ap di. Piske dimanch m ap fè yon emisyon espesyal. Piske nou jodi a fas a yon fenomèn. Zam sa w wè Izo ap itilize jodi a, se yon zam yo te itilize kontre li. Yon zam ki rele kilti. Kilti vi a yon fenomèn akiltirasyon. Kote ke etranje yo vin a yon mizik ki rele rap. Epi y ap chante yon rap. Rap la gon mesaj de vyolans ladan l. Yo te kreye l Ozetazini menm pou te manje, rantre anndan geto yo, manje ti nèg. Se sa k fè w te tande 50 Cent pran 12 bal, entèl pran 25 bal. S on mantalite de geto menm ke kilti amerikèn nan te mete an plas pou manje ti nèg geto. Epi nèg yo pran l, yo sèvi avè l, yo vin de milyonè, yo vin rich. Epi yo vin diminye fenomèn vyolans lan, yo depoze zam, epi yo pran yon lòt fòm avèk li. E se fenomèn sa k rive sou nou an Ayiti, ki fè w wè gon seri de rapè ki te kòmanse ap chante, m anvi pran bal, ban m bal, mete bal. Epi kounye a, sa vin alamòd vre, pran bal, ban m bal vin alamòd. Men vwala ke jodi a, pandan yon nèg ap bay bal, l ap pran bal, l ap fete bal, epi li di l depoze zam nan pou l pran yon mikwo pou l eksplike nèg yo ke si sa rive la jodi a, se nou ki lakòz. M bezwen konprann sa misye ap di. M bezwen konprann sa misye ap di e m bezwen nou konprann mesaj misye a pou n konn ki direksyon ke nou pral pran a peyi a e ki wòl ke chak nèg sa yo ka jwe. Olye ke yo al asasine yo, tiye yo, fè kòmsi m ta di w se lame amerikèn ki pou vin fizye yo pandan se ameriken ki fin vann yo zam. M sèlman bezwen ke yo pa tounen zam nan sou nou. Piske zam ki nan men yo a, li pa sifi de depoze l pou pran mikwo non Izo, il suffit de tounen zam sa kont advèsè a tou pou pwoblèm nan rezoud yn fwa pou tout. Tout moun konn ki nèg mwen ye. M pa yon nèg ki janm, kankou m ta di w, sipòte yon seri de bagay ke m pa konprann. Men m gen yon zye ki fè m wè kòmsi gen yon bagay k ap pase la, fò nou konprann li. Pou nou pa kite ke nou pèdi peyi a, paske se nou tout nèg yo gen plan pou tiye. Advèsè nou yo pa menm ras avè nou. Se premye peyi ki genyen yon bann zanmi, epi tout zanmi yo blan, li sèl ki nwa. Fò nou rebat kat la. Se dèyè sa m ye. Pati atis ak peyizan pap la. Fò nou gen zanmi ki nwa. Fò nou gen lòt zanmi. Nou pa ka gen tout peyi ami Dayiti yo blan. Lèzetazini blan, Lafrans blan, Lalmay blan, Langletè blan, Lemeksik blan. Tout blan, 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 blan. E Jan Jak Desalin nwa. Nou menm nou nwa. La prospérité des nègres par les nègres dans un pays nègre. Li pa ka depi w nwa ou pa gen dwa gen lajan. Si w dakò se ke w son ou son malandren. Kijan pou w gen lajan? Li enpòtan ke w gen lajan. Ou pa ka viv san lajan. Lè w bezwen bay manman w manje sa w pral ba li, lè w bezwen bay pitit w manje sa w pral ba li, lè w bezwen manje ou menm sa w pral ba li, fòk ou gen lajan. Yon moun ki vini ki di w paske w nwa ou pa gen dwa gen lajan, di l alo l vouzan. Se pa di w di moun blan an pa gen dwa gen lajan non. Eeyy! Se pa sa m ap di. Blan granmoun li gen dwa gen lajan, li gen lespri l. Men mwen menm, li pa gen dwa di paske m nwa m pa gen dwa gen lajan. Le pape, se sa ke l ap pwone. La prospérité de ti nèg nwè nan yon peyi nèg. Fò ti nèg nwè konn kijan pou gen lajan. Pou lè n al nan yon ba nou chita, si m ka ofri w 6 byè, ou ka ofri m 6 byè tou. Si m ka ofri w yon sandwich, ou ka ofri m yon sandwich tou. Si pitit mwen manje pizza, pitit ou ka manje pizza tou. Li pa ka se paske w blan ki fè w ka manje pizza. Alo vouzan. Se pa koulè w ki pou fè w manje pizza. Se lajan nan pòch ou. E lajan, tout moun ka fè lajan. Gen yon bann nèg, yon bann nèg ki poko konprann sa. Men nou menm, atè a, sa k konprann, ann ale. E n toujou mande Enjenyè Louis pou l rele Didi Jérémie pou nou, puisque en toute chose il faut considérer la fin. M ta rete avè nou tout jounen an. M tèlman jodi a yon lòt moun, pandan ke tit emisyon an se te Je suis perdu. Enben, mwen retwouve m gras a nou menm. Mwen retwouve m paske nou manifeste ke nou konprann. M pa sezi non. M pa sezi paske m konnen nou t ap konprann. Men m kontan. M kontan ke nou konprann paske yon bann nèg konprann nou pa konprann. Sa k konprann ann ale. Nou vin la pou fè nou konnen ke tout n'est pas perdu. Tout n'est pas perdu pandan ke nou t ap di ke emisyon an se te Je suis perdu. An fen demisyon, n ap pwone yon lòt slogan, que tout n'est pas perdu. E nou remèsye Bondye pou tout sa ke l ban nou, souf de vi, solèy, lapli, lalin, etwal, sajès, entelijans. Nou remèsye l paske anpil moun ap viv bagay yo, yo pa menm gen kouraj pou remèsye Bondye e bagay yo pa pou peye. Bondye ban nou yo san yon goud. Nou mande l pou l ban nou ankò plis de sajès, plis dentelijans, plis kapasite pou nou kapab konsyantize, pou nou kapab konstitiye nan fanmiy nan, yon gwoup zanmi ki pou vini fè yon mouvman, kreye yon pati, pran pouvwa, vin dè zòm deta e chanje lavi pèp ayisyen an pou de vrè, o pwofi de tout moun. Ban nou fòs, Granmèt, pou n kanpe anfas advèsè a, menm jan sa te pase antre David e Golyat. Piske nèg yo gwo nèg. Granmèt la, nèg yo gwo nèg. Granmèt la, gade yo, nèg yo gwo nèg, nou pa ka kanpe devan yo. Nèg yo gen nan men yo. Nèg yo gen pou yo separe, Granmèt. E nou menm nou kanpe. Nou gen sèlman lame pa w la. E se li ki pi enpòtan pou nou. Akanj yo. Sen Michèl akanj. Lame selès la. Selon sa yo fè nou kwè menm, se avè l pou nou goumen avè yo. Nan non Jezikri, Pitit ou, ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Nou priye w konsa. Sa k konprann ann ale, ann ale! Ajoutez vos touches dans la reconstruction de la Nouvelle Haïti en participant à l'élaboration de nos projets à la FAMSA. Visitez-nous www.famsahaiti.com, la référence dans la production nationale. Comme disait Malcolm X, nous n'avons besoin de personne pour fixer les règles des combats que nous allons livrer. Nous devons étudier la nature du combat en question, étudier l'ennemi, étudier ce qui se joue contre nous, ensuite dresser un plan de bataille et mettre au point une stratégie, alors on obtiendra des résultats.